Poukisa li pi fasil pou yon jèn oubyen ou menm, paske li valab pou nou tout, pou n pi fasil kapab enjoy yon kontni ki divètisan men san fòseman yon kontni edikatif, yon kontni zen, ke de kontni enstriktif e pozitif tankou sa ke Spatitude ap pataje avèk nou. Nou menm antanke moun, depi w ap gade e w ap konsome kontni, li fè apèl avèk sèvo ki lakay ou. Ògàn sa ki se sèvo w lan, konsomasyon kontni, li fè apèl avèk sèvo w. Mentnan, depandaman de tip de kontni an, gen de fason diferan ke sèvo w reyaji. Lòske w ap gade yon kontni pwodiktif, edikatif oubyen enstriktif ke Le Paradis Haïtien, Spatitude, Leader de Demain, y ap pwodui, kontni sa, pati nan sèvo w ke l fè apèl avè l, m pa pral fòseman site pou n pa twouble, men s on pati ki li menm dirèkteman relye avèk memwa. Li relye avèk aprantisaj. Li mande yon sèten fokis, paske kontni sa a ou dwe gade l, men w dwe pwize yon enfòmasyon esansyèl ladan l. Donk gen enèji ki degaje oubyen ki depanse pou ke ou konsome kontni sa. E depi w gen pwodiksyon denèji, kisa ki kapab rezilte de li? Fatig. Sa ki vin fè pou ou jwenn de moun ki nan tout yon popilasyon, tankou tout moun ki sou Facebook, tankou n ta swete l, ki vrèman fokis sou sa ki enstriktif lan, li ale anndan, kòmsi li ale odela de tout sa ke moun nan ye, men li wè tou avèk sa ke moun nan ap viv. Kalite edikasyon moun sa, fokis li nan lavi, ki bezwen l nan moman. Gen tout yon package ki dwe reyini pou ke w gen yon moun ki gen yon fokis ase enpòtan pou l di nan moman sa, m pral fokis, m pral eseye aprann paske sèvo w, si w pa konsantre sou sa w ap gade an, paske pandan w ap gade l lan, ou gen anpil reyaksyon k ap fèt nan tèt ou. Ann di ke w ap gade yon kontni pozitif ki ap fèt sou konsomasyon pwodiksyon lokal, epi li tou ap ba w de chif. Pa egzanp, se dènyèman m ap aprann ke kòmsi ki kantite moun, kòman ke Repiblik Dominikèn, kòmsi kantite touris ki vin nan Repiblik Dominikèn, li plis ke 3 fwa siperyè avèk sa k vini nan yon gran peyi tankou o Brezil. Ou imajine w lè w ap gade yon kontni konsa, sèvo w tou ap travay, ou tou kòmanse ap reflechi, w ap di kèt, gade ti piti peyi konsa, eksetera, epi w tou ap panse avèk de pèspektiv, w ap fè dè analiz, ou menm ap panse avèk kiyès m pral pataje enfòmasyon sa, fò m fè pòs. Donk, an kèlke sòt, ou pa sèlman moun k ap gade an, men w se moun k ap reflechi an, ou se moun k ap gade kòman w ka pwodui, donk w ap kapte enfòmasyon an. Nan pwosesis konsa, ou genyen liberasyon de dopamin ki fèt lakay ou, ki se vre li gon aspè kote ke li ede redwi strès, men an menm tan, li fasilite aprantisaj, donk li kreye yon sèten alèz lakay ou. Sepandan, lòske w ap gade lòt tip de kontni an, li pa nesesite tout kantite enèji sa. Lè w ap gade zen an, lè w ap gade moun k ap goumen, k ap joure an, an reyalite, ou tankou s on zonbi. Paske w ap gade yon kontni ki jis fè kò w kontan. Kò w libere sa yo rele dezandòfin. Ou gon pakèt òmòn, ou santi w plezi, w ap ri, paske w wè moun k ap danse, eksetera. Se sa k fè lè w gen telefòn nan nan men w sou TikTok, li pi fasil pou ke pandan w sou 5 minit lan, w gentan sou 2 zèdtan w pa wè l. Paske sèvo w nan yon eta de fatig, petèt pou yon moun ki gen yon espri kritik, pou yon moun tankou mesye yo, tankou nou menm ki genyen de valè, nou kanmenm ap kesyone pou n di men, kisa moun sa ap fè la? Men pou anpil moun, moun nan di w se yon strès l ap pase tankou moun nan te di maten an, e pandan w ap pase strès sa, gen tout tan devan w k ap pase, e se sa k fè tip de kontni sa yo, yo pi fasil kreye adiksyon lakay nou. Paske w pa gen twòp efò ke w fè. So ou rantre nan yon eta de parès kote ke se tankou w te jis kouche sou do, w ap gade, w ap gade, w ap kontan, men èske l pwodiktif? Non l pa pwodiktif. E m te kapab gen diferan lòt aspè ladan l pou m ta gade. Sa fè mwen poze nou ki kesyon, se ki responsabilite ke nou genyen? Non sèlman anvè kominote an, men anvè tèt nou. Lè m ap gade nou chak ki la, mwen wè de moun ki pa sèlman al lekòl, al inivèsite, men m wè de moun ki gen yon objektif, ki vle rive, ki vle reyisi, ki vle ede. Men èske n ka rete nan chimen adiksyon an epi nou espere ke n ap bay rezilta? On jounen ki gen sèlman 24 èdtan, lè se vè tip de kontni adiktif lan, kote nou sot gade talè an, sèvo w tèlman pa fè efò, ou pa nan pwosesis daprantisaj, men w plis nan pwosesis de relaksasyon, e depi w nan relaksasyon, ou nan pwosesis kote ke ou jis e ou genyen dezandòfin ki ap libere, ou cool, Ou ka cool pandan tout yon jounen, men èske w ka fè tout vi w w ap cool? Èske w pa bezwen kontni ki pou fè w ap reflechi an, ki pou ap di, men gad yon bèl travay ke Spatitude ap fè, oubyen enfòmasyon sa l bay la, an, se sa pou m te fè pou m te gen tèl kalite imaj, tankou Spa toujou ap fè l tout tan. Se sa k fè youn nan zouti ke m renmen ba moun ki bezwen kite adiksyon ki lye avèk konsomasyon nimerik, mwen di konsome bon kontni. Paske kon w fin gade 5 bon videyo, sèvo w fatige, fatige pa vle di w pa aprann, men ou tèlman anmagazine de bon enfòmasyon li lage w nan reflechi. W ap gade avèk pèspektiv. Kisa m pral fè pa rapò avèk sa ke. E ou konn youn nan bagay ki konn rive, antouka li rive m, lè bagay lan enstriktiv, gen de lè ou fon ti kite videyo a w al nan telefòn nan. Si se yon enstriksyon ke y ap ba w. Ou tou pwofite y ap fè l. Donk w ap travay. E depi w ap travay, w ap depanse enèji. Depi w ap depanse enèji, gen fatig. Sa k fè on moun ka gade 6, 10 fim nan yon jounen seri, men l pa ka fè l pou 10 dokimantè. Paske yo patisipe nan pwosesis de konstriksyon didantite, yo patisipe nan pwosesis entèlektyèl ki fè ke se travay w ap travay. E se sa mwen ankouraje n, konsome kontni ki pwodiktif, paske w ap konsome mwens e w ap aprann plis, e pa gen pi bèl fason pou n brize sik adiksyon an, e se konsa tou, kòm responsabilite sitwayèn, ankouraje moun ki ap fè tip de kontni sa. Nou t ap pale talè a de foulay pou m fini, mwen menm, m pa toujou fè foulay, men youn nan atitid foulay m konn renmen genyen, si kontni an pozitif, menm si m konnen m fon pase sou medya sosyo an, m pa pase pou lontan, m santi s on obligasyon pou m bay yon like kanmenm. E menm lè w ta rele l foulay, s on ankourajman ke li ye. Mentnan, kisa w kapab fè? Ankouraje moun ki ap fè ak sa ki pozitif lan. Yon like, yon pataj, yon kòmantè, se moun sa ki pase de nwit ke li pa dòmi. Mwen konn temwen, e pa, ou konprann, moun yo marye, moun yo gen lòt obligasyon. Gladimy pa nan bagay, moun yo e selibatè. Ou konprann? Ki ap neglije de lòt responsabilite ki tout osi enpòtan, men ki ap envesti de nwit nan de travay. Imajine ke l lage travay sa epi pa gen anpil moun ki jis gade sa, ou dekouraje yo. Donk, ann responsabilize tèt nou davantaj e santi ke nou oblije sipòte, paske si n pa sipòte moun yo pou yo vin itil, demen lè yo nwizib, nou responsab. Mèsi.